chwazi pou mete w deyò konsa nan eta sa a? Non. Moun sa pa ka chwazi pou mete m deyò. Bonswa, mesye. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Anfòm, wi. Silvouplè, yon pwoblèm m gen la, se yon Ayisyen parèy mwen w ye. M pa ka pa esplike w sa, paske sa vrèman di. Ok. Kòman w ye, w anfòm? Non pa m se Sendy. Non pa m se Michel. Ok, bon, pwoblèm mwen gen la, mwen nan kay, e kay la bout, jodi a fè m yon semèn depi kay la bout, kounye a dam lan vini la pou l met tout afè m deyò. E m pa gen kote pou m ale, m gen yon sè m ki ret la, men sè m nan vin sòti, l al ret jis Santiago. Kounye a m pa gen okenn moun nan zòn nan, m pa konn kisa pou m fè. Silvouplè si w ka ede m, ede m non tanpri, se yon Ayisyen w ye, tanpri. Oh, ou pa gen moun ditou? Non, m pa gen moun, silvouplè. Oh, m kapab ede w, m kapab ede w pou aktyèlman, menm lakay mwen pou kont mwen, m pa gen, m pou kont mwen, kòmsi la, m t ap chèche yon moun, m t ap chèche yon moun ki te kapab akonpanye m lakay mwen, bagay sa yo, epi ou kapab akonpanye m? Cheri, ban m di w, pou moman an la, m pa di m p ap akonpanye w, m pa gen pwoblèm pou m akonpanye w, men pou kounye a non, apre yon mwa, 2 mwa, m kapab akonpanye w, paske m pa gen pwoblèm pou m avè w depi se yon bon moun ou ye. Men nan moman an la, ba yo, medam nan pral mete yo deyò, m te vle peye l pou l pa al mete yo deyò. Tanpri, fè ede m non, ede m, tanpri. Konbyen kòb kay la peye? Kay la 250 mil. 250 mil? Wi. Bon, m pa gen pwoblèm cheri pou m peye l pou ou, men sèlman ou konnen kòman bagay yo ye, e si m peye l pou ou, men sèlman, fò, apre fò w vin pou nou kapab fè yon ti dòmi. Cheri, ban m di w, ou wè la, menm ke w ta mande m 4 flanbe la cheri, m ap ba w flanbe a. Menm ke w ta di m ba w 5 flanbe, m pa gen pwoblèm pou m ba w l kote m kanpe la. M ap nik m al peye kay la epi m ap vin jwenn ou kounye a. Oh, men cheri, sa m ap chèche a. Wi cheri. M gen kenpòt 5 an la a, nan tè a la a. M pa janm fè yon flanbe depi m sot Ayiti. Ah men cheri, si w fè sa pou mwen, m ap di w anpil mèsi. Epi tou m ap vin jwenn ou kounye a la tou wi. Ou kapab ban m manti cheri? Cheri, gade, ou mèt di m sa pou m fè, pou m fè yon sèman pou m idantifye w, wè, pou m ka, tanpri silvouplè. Tanpri. Ou wè m met ajenou devan w se pa Bondye w met ajenou se paske se verite tanpri. Fè sa pou mwen. M konfye nan ou menm, m konfye nan ou menm, poutèt m konn fè plis ke sa. Mwen m konn fè plis ke sa pou moun. E cheri menm si w m pa konn si w te ka ban m manti, bon m konfye nan ou menm ou pap ban m manti. Non m pap ba w manti, bon m gen pwoblèm cheri, m gen pwoblèm. 250 mil. Bon, li peye 250 mil, mwen menm m ap ba w 300 mil. Oh! Mèsi anpil, mèsi anpil. Bondye fè tout afè l. 4, 5, 6, 7, 8. 100 mil peso. Wi, pou w kapab retounen. Oh! Jezi, ou kwè se w ap ban m tout? M ap ba w tout. Mèsi anpil. M konfye nan ou menm, m konnen w ap retounen vin jwenn mwen. M ap vini, m ap vini. Cheri, gade, m ap mande. Cheri, m p ap ba w manti, cheri, m p ap. Ou ta ka rann mwen gwo sèvis sa, m ta pito mouri. Gade, w ap fè la, ou wè lè w pral lakay mwen, w ap vire. Cheri, gade, ou mèt tann mwen la konsa, ou mèt tann mwen la. Ou pa menm bezwen al lakay ou cheri. Ou mèt kanpe tann mwen la, m ap nik rele dam nan m ba l kòb la. Bon, sizanka si w pa ta jwenn mwen, m ap ba w direksyon an, si w pa ta Cheri, ou pa bezwen ban m, ou mèt chita tann mwen la bebe, m ap vin sou ou cheri. Mèsi anpil. Wi, mezanmi. Mèsi, Jezi k fè sa. Wi, mèsi cheri. Mèsi anpil. Cheri, se de. M pa gen telefòn, gade w ka prete m telefòn ou m ka rele dam lan oh Jezi mèsi wi Senyè wi. Pa gen pwoblèm non, m gen 2 telefòn la m kapab fè w, ah bon m pap prete w m ka fè w kado youn, sorry. Non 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 ou pa bezwen fè m kado, mèt nik prete m ka fè yon apèl souple, ou pa bezwen fè m kado. M ka nik fè yon apèl. Mèsi anpil. E ou mèt fè yon ti fè tire kò nan lari a, fè yon ti kanpe la. Mezanmi, gen moun wi. Cheri ban m di w. Ban m fè apèl la, ban m rele dam nan paske m pa vle. Cheri gade, m kòmanse di w mèsi. Mèsi anpil cheri, ban m fè apèl la m ka rele dam nan. Se moun sa m t ap chèche a. Se moun sa m t ap chèche a. Ou ban mwen l vre, w ap ban mwen l vre. Menm si l poko nan men m, w ap ban mwen l konsa. Se pye m pral leve ak sa mesye. Oh Bondye. Se pou sa m. Se kontan sa wi mesye osinon m pera l konsa. Ou konprann? Lè w ap pera yo nan panno a konsa e bon bagay wi. Alo? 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 Fout mwen sou kaka la gèt manman kaka. Oh! Apa dam nan ale mon Dieu! Kote li? Oh Jezi! Mwen pa wè dam nan. Dam nan genlè gon sou mwen wi la. Mezanmi! di yo gen pwoblèm, yo konn se vre. M ap ede w, m ap ede w, wi. Yo bezwen flanbe. Yo pa konn sa k rele flanbe. Y ap konn jòj. Mezanmi, ban mwen. Ban mwen ti telefòn nan non. Kote? Mezanmi. Fout pran telefòn nan. Ou bann zonzon yo. Mezanmi, e pa ti bèl telefòn non. Ban mwen bagay. Oh! Gade kaka telefòn nan bon. Mezanmi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. M marenn li. Kaka, m bon sou malpwòpte sa. Bon. Kaka. Konbyen yo pa konnen depi yo wè fanm yo gentan sou sa. Malpwòpte ya. Depi yo wè fanm, m bezwen flanbe. M ap fout nou flanbe a. Kraze m jodi a la sa m jwenn m ap bon sou li. Tonnè boulèt. Yo pa konn ak kiyès yo nan afè la. Rantre fout, myad. Bon, kounya, m pran youn deja. Jodi a la gade m ap lave lari a nèt. A m gen pwoblèm kay vre. M gen bezwen lajan m bèl pou m regle afè m. Yo gen pwoblèm, m gen pwoblèm kay. Bann langèt marenn kaka yo. Tout yo bezwen flanbe. Jodi a la, m pa dwe rantre lakay mwen chèche manje. Fò m degaje m vin met kòb nan men malandren yo deyò a, e vre. M ap fè kòb sou yo cheri, m ap fè kòb sou yo. M pi mal pase moun ki nan sòl. E vre. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm, ou menm? Kòman aktivite w ye? Mwen anfòm, m pa pi mal non. Kòman fanmi yo ye? Tout trè byen, gras a Dye. Bèl ayisyèn wi. M chita m ap tann fi a, fi a di m konsa l ap vini men m chita m ap tann li pa janm vini. Se fi o, mwen te gen espwa sou fi. Fi a. Ki pwoblèm? Yon moun tankou w pa ka gen pwoblèm machè, m pa kwè sa non. E vre sa w panse, m gen anpil pwoblèm wi. E vre ki pwoblèm ou? Sa vrèman estrawòdinè, m pa konn kòman m te ka esplike l men paske se yon ayisyen parèy mwen ye, epi ou menm se yon gason, mwen menm se yon fi, mwen kwè si m esplike w ap ka tande, w ap ka konprann, e si Bondye pase nan kè w, w ap ede m. Bon madam, si ou menm se pwoblèm, mwen se solisyon. Wi. Ebyen pwoblèm mwen gen la, ban m di w byen, non kay la, jodi a fè m 2 semèn nan kay la. Se paske moun yo bon moun ki fè m arive fè 2 semèn. Men pou le moman koulye a, dam nan pa pran okenn pasyan pou mwen ankò, li pa tande m ankò. Dam nan di m li pral met tout bagay yo deyò. Kounye a la m pa wè kisa pou m fè. Wè, si w te ka ede m, gade, si w te ka ede m nan jan w vle. Kòman moun nan la dòmi te bon oubyen an fèmen l an fèmen? Non, an fèmen, m te nan travay mwen, yo revoke m, ou konnen afè maladi a, m vin pa nan travay. Tout bagay yo vin difisil. E m pa gen moun isit, m pa gen pèsòn, m pa gen frè, m pa gen sè, m pa gen kouzen, anyen. Kounye a la, si w te ka ede m nan jan w kapab, franchman m ta kwè se Jezi k desann. Bon madam, bon mwen m tou prè pou m ede w. Paske bon mwen menm kote m ap, ou pa wè kòman m ap kokovi avk fredi. Bon mwen menm, se lari m pran la pou m wè kote m kapab jwenn yon dam paske m santi m pa ka viv pou kont mwen ankò. Cheri, si e pa Jezi se Letènèl. Tout bon? Wi, paske mwen menm tou m santi fredi. E kòman, di m non, konbyen kòb kay la ye? Kay la pa anpil kòb non, kay la ye 225 mil. Li te 250, dam nan te retire 25. Kay la vin 225 mil. A ma chè, Li pa anpil non. W ap jwe. Pa ti monnen sa. Wi men mesye, depi w pa t travay, se yon pakèt li yo konn sa deja. M ka. W ap ede m? M ka jere sa. Men fò w ta di m tou, kòman? Paske ou konnen kòman bagay yo ye, paske mwen kote m ap di w sa la, ou wè m pran lari paske m gon fredi la k ap bay mwen epi m santi m anvi fè yon plimen. Cheri, sa w deside a mwen m pa gen pwoblèm. Ou mèt di m sa w vle, ou mèt di m sa w vle. Sa m vle wi. Ou mèt di m sa w vle m tou prè. Paske olye ke pou dam la met afè m deyò pou m pral dòmi nan lari, tandiske w andedan fredi a rèd. Lè w deyò menm se pi mal. En, bon. Ebyen bon, pa gen pwoblèm. M ap peye kay la pou ou. Oh, mèsi anpil cheri. Men, wè, aswè a la, han, n ap dòmi ansanm wi. Mon cheri, si se ta pwoblèm dòmi ansanm nan ki ta yon pwoblèm pou m pa ta peye kay la, mwen m deja di w wi n ap dòmi ansanm. Sa pa yon pwoblèm. Tann non, m pral kontwole sa pou ou. Dakò cheri, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou di m 200 konbyen? 225 mil. 225. Ti monnen. Men ou gen kòb pou manje? Kan yon zanmi m konn al manje chak aprèmidi, zanmi m lan ale Santiago. Se blan wè lajan. Wè blan wè k ap pase la, se pi wè kòb nou genyen wi. Yo toujou konnen nou gen lajan. Vòlè yo ye. Tank yo aprè. Sa vle di, ou bezwen kòb pou peye kay, men w ap bezwen kòb pou manje tou? Wi, depi m jwenn li, m ap di w anpil mèsi. Madam, m di w byen, kay la ou di m 225 mil. Wi, 225. Ok. M ap ba w 325 mil. Paske pou ki rezon w ap peye kay la 225 100 mil la, w a jwenn li pou manje. Oh, Jezi papa. Bondye sa m ap sèvi a, m konn dènye jou a kanmenm l ap voye yon moun sou chemen m. Ebyen. Wi, l ap voye yon moun sou chemen. Te m apre achte yon gwòg la pase aswè a m apre frape! Wouyy! Bon, m pa pre tire menm. Ou pa bezwen tire, ou pa bezwen tire. Wi, m pa pre tire menm. M pa pre tire. Mèsi anpil. Kòman, kòman, n a pral ansanm? Non, men sa m ap fè. Dam nan te gentan deyò a t ap joure, t ap fè moun pou mwen. E ou konnen nou menm Ayisyèn nou gen wont, nou pa renmen moun fè moun. Ou mèt tann mwen la, m pral nik al pote kòb la ba li, m ap vini. Ebyen ale, ale, m ap tann ou la. Bon, si w vle menm, ou ka menm kanpe devan kòlmat sa la, m ap vini. M ap vini koulye a. La m ap tann ou, la m ap tann ou. Mezanmi, mesye gade. Wi. M pa wè sa m ta fè ankò. Mezanmi! M ap vini wi. Wi, m ap tann ou, m ap tann ou. Aswè a, aswè a, m ap di 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mezanmi. Lòt malandren an m te pran telefòn li, sa li, ey fout, lajan an bouche je m pa wè klè, sa e kòb m pran sou kaka sa malpwòpte sa, ey! Fout bon sou malpwòpte yo. M chita m ap tann fi a, fi a di m konsa l ap vini men m chita m ap tann li pa janm vini. Se mwen ki fi o, mwen ki gen espwa sou fi. Fi a bon sou mwen kareman wi. Li fè m chita m ap tann li kareman, li pa janm vini. O! Se o! Kèt! Pa janm vini non. Patizan sak cho la menn? Ou anfòm wi. E pa ou chita ou tris konsa frèm? Bon, patnè pam sa wè k pase? Ou konnen m kontre ak yon fi. M ka fon ti chita? Wi ou ka fon ti chita wi. Ok. Ou konnen m gen yon, m rankontre ak yon fi, fi a di m li gen yon pwoblèm pou l al peye kay. Ou konnen fi a li di m konsa li bezwen, li bezwen. Li bezwen kòb pou l peye kay la. Li mande m kòman m te ka fè, kòman m te ka ede l. Kounya la, m di pa gen pwoblèm, m ap ede l. Kounya la, m bay kòb la, m bay fi a kòb pou l peye kay la, kareman. Li mete m chita la, m ap tann li la. Ebyen, fèt vini. Fi a bon sou mwen, fi a bon sou mwen kareman wi. Yon fanm ki, ki koulè rad ki te sou li? Rad la, fi a gen yon rad, yon rad, yon rad, kòmsi, kòmsi demi, demi jaune sou li. Konprann? Li gen, li gen cheve gri, ti cheve l gri. Konprann? E li gen yon pantalon sou li. Yon pantalon gri, li gen yon ti rèl blan sou li. Hein? E soulye k nan pye l la, li kòmsi demi fè. Konprann? Fi a bon sou mwen kareman wi. Men, Gade! Ayisyen pa gen twò pou Patizan, yon fanm bon sou mwen la kounya. Ah, e vre? K ap esplike m yon pwoblèm ke l genyen. Ou wè se paske se sèl, men li menm, li gen yon ti mayo wouj sou li, li gen yon pantalon gri ki gen tras blan, epi cheve li fè tankou se moun zing yo. Oh, ou pran, ou pran, ou pran, ou pran. E nan menm bagay sa m pran. Ou pran. Oh! Patizan, jan w wè m di w la, dam nan ap esplike m pwoblèm yo mete l deyò nan yon kay. Pandan l ap esplike m kòman m ka ede l, e monchè m ay di w byen nèg, kounye a, m gen bon de twa jou m pa fon flanbe menn, m pa fon flanbe, gade lè dam nan di m konsa l ap ban m flanbe nèg, gade, m gentan kontan, m gentan konte, m di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, epi m di 10, fouut! M konnen m bon, m konnen m bon. Ata telefòn mwen pran wi, ata telefòn mwen li di m prete pou l pou l rele fanmi l. Men ou li pran telefòn ou, li pa pran kòb. Li pran kòb, oh. 400 mil pèso, 400 mil pèso l pran sou mwen wi. Enben monchè, enben mwen vin pi bon pase men monchè se parèy nou yan ale. Oh. No, no. Ah, look at the top of his head.